sur une question d'intérêt général. On va parler de la crise du carburant. E jan nou konstate la, dèyè m, on a le ministre du Commerce et de l'Industrie, monsieur Ricardin Saint-Jean. On a le ministre des Affaires sociales et du Travail, Pierre Rico Audenay. On a également le ministre des Finances et de l'Économie. Nous voulons parler de Michel Patrick Boisvert. On a le ministre de la Planification et de la Coopération externe, le sénateur Ricard Pierre. On a aussi le ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales, monsieur Litz Quitel. On aura des interventions autour de cette question combien importante, le carburant. Comme vous le savez, pendant ces dernières années, la crise du carburant a toujours été au cœur de l'actualité. Il ne se passe jamais 2 ou 3 mois sans que nou pa enregistré des, alors, rareté au niveau des pompes à essence. Deba ki ap fèt jodi a, se ke èske Leta dwe kontinye sibvansyone pri gaz la? Etid yo montre ke Ayiti se youn nan ra peyi nan rejyon an kote pri gaz la ekstrèmeman fèb. Done yo montre ke chak fwa yon sitwayen achte yon galon gazolin pou 201 goud, se tankou Leta ba li 259 goud. E chak fwa l achte yon galon dizèl pou 169 goud, Leta lonje ba li 210 goud. Èske Leta dwe kontinye sibvansyone gaz la, oudimwens èske Leta dwe kanpe sou sibvansyon an pou l envèsti lajan sa a nan lòt sektè daktivite, tankou lasante, enfrastrikti woutyè, edikasyon, eksetera? Bon, san pli tarde, nou pral envite, nou pral tande dabò le ministre du Commerce, le ministre de l'Économie et des Finances, le grand argentier de la République, monsieur Michel Patrick Boisvert, ki pral pale avè nou an peu de mots sou kesyon sa a, n ap pale de carburant. Monsieur le ministre. Merci, bonsoir à tous. Nou salye tout zanmi laprès yo ki la avè nou aprèmidi an pou pwen de près ki ap bay sou pri pwodui petwolye. Donk, jan nou konnen ni, pwodui petwolye yo, sè dènye tan, fè anpil lank koule, gen anpil pawòl, anpil ki di sou pwodui petwolye yo. Donk, de 2010, jan nou konnen rive jodi a, se plis de 150 milya de goud ke Leta pèdi sou fòm de sibvansyon dè pwodui petwolye. Donk, nou konnen pri yo pa t janm chanje nan ponp yo, sa fè deja kèlke tan. Donk, sou ane dènyè sèlman, Leta te pèdi 30 milya de goud. Donk, pou ane sa a, sitiyasyon an, li vin pa tenab. C'est ainsi que, en application de la loi de 1995, ki di lè pri yo monte sou mache entènasyonal la, fòk nou menm nou fè ajisteman pri yo nan ponp ann Ayiti. Lè yo bese tou, fòk nou fè yo bese. Donk, apre de konsiltasyon avèk les différents acteurs concernés, nou vle pale de distribitè yo, sètadi les stations d'essence, les responsables. Apre nou fin chita ansanm avèk yo, avèk moun ki konn enpòte pwodui petwolye, sètadi asosyasyon dè konpayi ki yo menm enplike nan enpòtasyon yo, epi avèk les syndicats, notamman les syndicats de transport, donk nou arive à la détermination des nouveaux prix qui vont rentrer en vigueur dès ce vendredi. Donk, nou genyen gazolin, li menm ki ap genyen yon montan de 49 goud ki monte sou li. Donk, pri a, l ap vin pase a 250 goud. Nou genyen gazòy, li menm, e sa nou rele dyezèl la, ki te 169 goud, li ap pase a 353 goud. Nou gen kewozèn nan, ki te ap vann 163 goud, l ap pase a 352 goud. Donk, pri sa yo, yo ap antre an vigè a konte de vandredi maten. Donk, nou fè ajisteman total sou kewozèn ansanm avèk dyezèl, sou gazolin nan, etandone nou genyen anpil transpòtè ki itilize gazolin, notamman lè motosiklis, nou genyen lè tap-tap. Donk li menm, nou ap fè ajisteman gradyèlman. Sètadi, Leta li koupe yon ti pati nan sibvansyon an. Donk, sètadi, nou ap pase pri a de 201 goud a 250 goud. Donk, yon ogmantasyon de, jan nou di l lan, 49 goud. Donk, se pri sa yo nou pral genyen ki pral antre an vigè nan ponp yo a konte de vandredi maten. Mèsi. Merci, Monsieur le Ministre. E kòm nou konnen l, ministè komès ak endistri, se youn nan ministè ki konsène nan sa n ap pale a notamman. Et permettez que j'introduise le ministre Ricardin Saint-Jean, ki pral antreteni l avèk nou sou kesyon. Mesye Saint-Jean. Merci. Merci à nos amis de la presse. M ap trè kout nan sans ke, etan done ke mezi sa yo ap antre an vigè a pati de vandredi, sètadi dan 48 è, dan lentèval, ministè komès ap asire l ke dè demen pou nou mobilize enspektè atravè diferan stasyon a esans pou n asire n ke pwodui a kontinye vann nan pri l te ye avan an jiskaske mezi a antre an vigè a pati de vandredi. Jisteman, se sa. Mèsi. Merci, Monsieur le Ministre. Et pour clore ce point de presse spécial, on appelle Monsieur Pierre Rico Audenay, le ministre des Affaires sociales et du Travail. Kòm nou konnen, si pral genyen sesasyon de sibvansyon, bon, se de fason pasyèl, puiske Leta ap kontinye sibvansyon an jiska prezan, selon sa ki anonse an, men pou le mwen, pral genyen yon ajisteman dè pri o nivo di transpò piblik. E mesye Pierre Rico Audenay, se minis afè sosyal ak travay ki pral pote kèk presizyon sou kesyon an. Mèsi, n ap salye tout zanmi laprès yo. E kòm minis Boisvert fèt sot di li, gen yon ajisteman ki fèt sou pri gazolin nan, men se yon ajisteman ki fèt an fonksyon, si w vle, de veleyite ke Leta genyen pou l retire sibvansyon gradyèl sou pwodui sa. Donk, etan done ke pa genyen yon ogmantasyon siyifikativ ki fèt nan gazolin nan, donk pri transpò yo, yo p ap ajiste, si w vle, n ap gade e griy de pri ki an aplikasyon an, l ap toujou rete an aplikasyon. E sur gazòy lan, etan done ke Leta an konsètasyon avèk diferant pati prenant, patikilyèman lè sendika, pou yon sibvansyon sible, paske nou konnen genyen de transpòtè, de konpayi transpòtè ki itilize gazòy lan. Donk, Leta an konsètasyon pou l bay yon sibvansyon sible. Donk, pa rapò a sibvansyon sible sa Leta pral bay la, donk nou gade, nou konsève jiska mentnan menm tarif ki te an vigè la. Mèsi. Merci, Monsieur le ministre. Et pour clore ce point de presse, on va appeler le ministre de la Planification et de la Coopération externe qui viendra donner des précisions sur le bien-fondé de cette mesure. Alors, lajan ke Leta ayisyen pral, piske Leta ap redui nan sibvansyon an, kisa Leta pral fè ak lajan sa yo? Sénateur Ricard Pierre, vous avez la parole. Merci beaucoup. Ankò yon fwa, m ap salye zanmi laprès yo. M ap salye egalman popilasyon ayisyèn nan ki ap tande dispozisyon sa yo. E m ap di pèp ayisyen an, se pa yon desizyon fasil k ap pran la. Se yon desizyon ki mande kouraj, men se pa de gete de kè manm gouvènman an ap pran desizyon sa a. Jodi a la, peyi a nan yon sitiyasyon, akoz ensekirite ki ap frape l depi dè tan, Leta de plis an plis antre mwens lajan. Donk, les obligations de l'État en termes de construction d'écoles, construction d'hôpitaux, équipement de la police, par exemple, pour faire face à cette situation d'insécurité galopante, pour faire face au kidnapping, ebyen, mwayen yo pa la. Jodi a la, avèk la suppression de la subvention, Leta pral plizoumwen an mezi pou l fè yon ekonomi ki pèmèt li envesti nan konstwi lopital, konstwi sant de sante, konstwi lekòl, fè fas a ansanm de pwoblèm sekirite ke nou genyen yo. Donk, se an kèlke sòt byen fonde yon desizyon parèy. Mèsi. Voilà qui met fin à ce point de presse spécial sur le dossier du carburant. Alò, minis komès ak endistri an, nan non gouvènman an, bay garanti ke gen dispozisyon k ap pran pou ke ponp a esans yo, de jodi an a vandredi maten, kontinye vann gaz la nan pri ke li ye nan moman n ap pale la a, san ke pa genyen estrateji ki fèt pou yo kenbe gaz la pou tann pri ajiste a. Donk se yon anons de minis komès la nan non gouvènman an. Merci à toutes les consœurs et à tous les confrères de la presse qui ont bien voulu assurer la couverture de ce point de presse et à très bientôt. Merci, messieurs les ministres. Merci, à très bientôt.